Aswè a, n ap priye kont lawont. Lawont e disgras. Lawont, mes chers amis, se yonn nan gwo zam espirityèl ke ènmi an itilize kont nou. Ou konn kisa lawont fè moun? Lawont detwi, lawont tiye. Ou wè lawont? Lawont redwi, diminye. Lawont fè moun pa anyen. Lawont fè moun abandone. Lawont fè moun kraze kite sa. E, men, wè, wè se yon gwo zam li ye. Wè se yon gwo zam lè ènmi an itilize l kontre ou menm. Lawont, mes chers amis, ka fini avè w. Si w kite ènmi an met yon palto lawont sou ou, l ap gache lavi w. Lawont pa gen sèlman pou wè avèk vi w, lawont gen pou wè avèk fanmi w, avèk madanm, pitit, mari, tout moun k ap swiv ou, yon wont, kèlkeswa tip de wont. Gen wont se wont jenerasyonèl ke l ye. Sa vle di, se yon wont de jenerasyon an jenerasyon ki yon fanmi. Ebyen aswè a, nou pral brize, amen, alelouya, glwa a Jezi, depi se zam lawont ènmi an ap itilize kont ou. Ha, ha. Anpil fwa, moun yo pran sa pou jwèt, lè yo fè yo wont, yo imilye yo tankou sa pa anyen. Non, lawont bay moun maladi. Li bay moun gwo gwo maladi. Lawont, mes chers amis, kraze moun, lawont, esprit de honte. E ènmi an konn sa se yon gwo zam pwisan m di w li ye. Lawont, mes chers amis, fè moun pa anyen, li gache repitasyon w. Lawont gache repitasyon w. Lawont fè moun jwe avèk karaktè w. Lè yon moun, mes chers amis, ènmi an itilize zam sa kon ou, kont ou, li jwe avèk repitasyon w, li jwe avèk pèsonalite w, li jwe avèk konpòtman w, atitid ou, tanperaman w e karaktè w. E m pral montre w kòman pou fè. Kisa pou fè? Lawont, lawont. Lawont jenerasyonèl, lawont familyal. Ou pa konn wè gon wont ki antre nan yon fanmiy. Yon wont li dezonore tout fanmiy nan. Li dezonore fwaye a. Li dezonore pitit ou. Li dezonore mari a. Li dezonore madanm nan, mes chers amis. Li dezonore. E gen moun ki konn di fanmiy sa, pitit mwen pa rantre ladan. Lawont, mes chers amis, zam sa ka detwi lavi w, li ka detwi ministè w. E si w lite kontre li menm, si w lite kontre li menm, Bondye ap ba w viktwa. Gade, Zacharie chapitre 3 verset 4. Zacharie chapitre 3 verset 4, L'ange prenant la parole dit à ceux qui étaient devant lui, Ôtez-lui les vêtements sales. Puis il dit à Josué, en parlant de Josué le grand prêtre, Vois, je t'enlève ton iniquité et je te revêts d'habits de fête. Ke le Seyè kapab abiye w aswè a avèk vètman de fèt. Ke le Seyè aswè a kapab abiye w avèk vètman de glwa. Kote w ye a, di, m abiye avèk vètman de fèt. M abiye avèk le sang de Jésus. M abiye avèk la gloire de Jésus. M abiye avèk la puissance de Jésus. M abiye avèk imilite. M abiye avèk otorite de Dieu. M abiye avèk prezans Bondye. Di m abiye, abiye tèt ou, abiye pitit ou, abiye fanmi ou, abiye madanm ou, abiye mari ou, abiye fwaye ou avèk vètman de glwa, vètman de pwisans, vètman dotorite, vètman donè o non de Jezi de Nazarèt. Lè ènmi an itilize zam sa kontre ou menm, mes chers amis, li fè yo pa ka wè grandè Bondye ki nan lavi w la. Lè ènmi an itilize zam sa nan lavi w, li fè yo pa ka wè pwisans Bondye ki nan lavi w la. Kèlkeswa espri dopwob, si w pa vle di lawont, ou kapab di opwob. E si w pa ka di opwob, linyomini. Linyomini se wont peche sa a ke Jezikri alakwa li te retire pou nou. Lè Jezikri te fè sa k rele sibstitisyon, sa vle di li pran plas nou, li menm ki pa t janm peche, ebyen lè sa li retire linyomini, wont peche nan lavi nou, epi li fè nou vin afranchi, lib, epi li fè nou vin pitit Bondye. Alelouya! Kèl gras! Se bagay ekstraòdinè, wi, Jezikri fè la. Amen, alelouya. Gloire à Jésus vivant. Mes chers amis, ou pral priye aswè a kontre tout twal sal ènmi an ap taye pou l mete sou ou. Kontre tout vètman sal ènmi an ap taye pou l mete sou ou. Non sèlman pou l mete sou ou, pou l mete sou fanmi ou, pou l mete sou pitit ou, mari ou, madanm ou, sou fwaye ou, sou mezon ou, sou karyè ou, sou ministè ou, sou lavi ou. Se pa sèlman yon skandal, yon deblozay, non, li kapab yon maladi. Espri wont vini avèk tout bagay, wi. Espri wont vini avèk maladi. Ènmi an ka voye yon espri wont sou fòm de yon maladi. Yon maladi pou l fè w viv dans la honte. Li ka vini avèk yon chèn povrete, yon lamizè, mes chers amis, ki pati lamizè nan lavi w pou fè w viv dans la honte. Li ka pete yon skandal, fè yo mete pitit ou nan prizon pou vòlò. Li ka fè yo jwenn pitit ou nan pwostitisyon. Ou konprann, se wont. Pitit ou ap plede, menm deklare sa pa gen dwa janm rive nan fanmi ou. Twal ènemi ap taye pou l mete sou ou a, w ap dechire l aswè a, se pou l boule o non de Jezi. Tout twal ènmi ap taye pou l fè pitit ou tonbe nan pwostitisyon. Tout twal ènmi ap taye pou l fè maladi fin avè w. Tout twal ènemi ap taye pou l fè timoun ou al tonbe nan prizon. Tout twal ènemi ap taye pou l fè timoun ou al vòlò. Tout twal ènemi ap taye pou l fè timoun ou al tonbe nan kidnaping. Tout twal ènmi ap taye pou l fè timoun ou tonbe nan dwòg, pou l fè fwaye w kraze, pou l fè maladi fin avè w, pou l fè moun ap plonje dwèt sou ou, pou l fè w pa anyen, pou l fè w pa gen ministè, pou l fè w chite, pa sèvi Bondye ankò, pou l touye w, pou l detwi w, pou l swiside w, m deklare aswè a le sang de Jésus kont li, li boule o non de Jésus de Nazareth. Aswè a m tande Letènèl k ap di, Gen wont m ap voye jete nan lavi w. Gen wont m ap voye jete nan fwaye a. Gen wont timoun yo te pran m ap voye jete. Gen wont ou te pran depi nan jenès ou. Depi lè w te fenk fèt. Depi lè w te piti ou t ap grandi gen wont ou te pran. Gen wont ou te leve grandi avè l. Gen wont ou te leve grandi avè l nan fanmi nan. Gen wont fanmi nan genyen de jenerasyon an jenerasyon. Gen wont fwaye a genyen. Gen wont finans ou genyen. M tande Letènèl k ap di aswè a, m ap voye wont sa a jete. M ap leve wont sa pou ou. M ap leve wont sa ke w te grandi avè l. Wont sa k te nan ministè w la. Wont sa k te nan fwaye w la. Wont sa k te nan pitit ou a. Wont sa k te nan lavi w la. Letènèl ap woule l aswè a, l voye l jete nan labim. O non de Jezi de Nazarèt. Wont sa ènmi an te taye l te mete sou ou a. E kite m di w lè ènmi an taye yon twal li mete sou ou l sanble avè w. Rad la byen chita sou ou tande. Ènmi an konnen lè pou l taye yon twal, lè pou l taye yon palto pou l mete sou ou l ap byen chita. L ap sanble avè w. L ap diminye w, l ap redwi w, l ap fè w. E si w dakò pou pote palto sa, pou w dakò pou twal sa l taye a ou mete l sou ou, li fin al avè w. E si w pa gen Kris, si w pa priye pou chase l, pou boule l, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, ou mele. Ou mele. Au nom de Jésus de Nazareth aswè a, ke tout palto lawont, ke tout twal lawont boule, rale dife syèl la, boule l. Boule l. Kèlkeswa sa l ap prepare, menm si l te gentan mete l sou ou deja, l te mete l sou fanmi nan, dechire l aswè a, ba l dife. E si l ap prepare youn pou l mete sou ou, paske gen bagay ènemi an, li toujou ap prepare twal wi, l ap tann kilè yon skandal ta pete nan lavi w, l ap tann kilè yon deblozay ta pete anndan kay la, kilè yon deblozay ta pete nan fwaye a, kilè mari a ta kite kay la, kilè madanm nan ta kite kay la, kilè timoun yo ta tonbe nan vye bagay sal la, pou yo lonje dwèt sou ou anndan legliz, pou moun legliz menm ap pale w mal, pou y ap fè ti pil sou pil sou do w, epi pou yo fè yon ti gwoup pou y ap dechire non w. Deklare tout palto lawont boule! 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 O non de Jezi de Nazarèt, pase lòd kote w ye a, pase lòd kòmande tout palto lawont, tout twal sal, tout palto sal ke ènmi an pare pou l mete sou lavi m, pou l mete sou lavi fanmiy mwen, pou l mete sou madanm mwen, pou l mete sou pitit ou. Aswè a m rale dife syèl la, m kangannen l, m boule l. Kabonize, redwi an sann, o non de Jezi de Nazarèt. Deklare aswè a, emèn, alelouya, ke tout konplo k te fèt sou lavi w, pou yo te itilize yon zam lawont kontre ou menm, yon zam inyomini, yon zam opwob, ke tout rad sal yo t ap taye pou yo mete sou ou, emèn, alelouya, ke tout, emèn, alelouya, palto lawont, vètman lawont, vètman sal, palto sal, rad sal, yo t ap taye pou yo mete sou ou, ke Letènèl fè w kanpe gade kòman yon konfizyon pete nan mitan yo, kòman yon deblozay pete nan mitan yo, o non de Jezi de Nazarèt. L'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis qui s'élèveront contre toi. Ils sortiront contre toi par un seul chemin et ils s'enfuiront devant toi par sept chemins. Alléluia. Criez victoire, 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 victoire. L'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis qui s'élèveront contre toi. Ils sortiront contre toi par un seul chemin et ils s'enfuiront devant toi par sept chemins. Dis sept chemins, dis sept chemins de victoire. Victoire, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Alléluia. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement, kanpe gade m di w, kanpe gade, de tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Pa pale nan koze a, pa plenyen nan koze a, sèlman kanpe gade, kanpe gade m di w piga w pale, piga w pale nan konba, pa reponn mwen di w, fè silans kote w ye a, L'Éternel combattra pour vous et vous garderez le silence. L'Éternel combattra pour vous et vous garderez le silence. Piga w pale, piga w reponn, men sèlman priye, di tout twal, tout rad sal, tout palto sal, ènmi ap pare pou l mete sou mwen, di back to sender, ke se yo menm menm ki mete l, tout konplo demonyak, tout konplo malefik, tout konplo dyabolik, ke ènmi ap fè sou do mwen, pou yo mete yon rad sal, pou yo mete yon vètman sal, pou yo mete yon palto sal, m rale dife syèl la, m boule l. Di boule, mete dife nan kan baka, mete dife nan kan dyab, mete dife nan kan demon, dife, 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 m boule depi se rad sal, m boule depi se vètman sal, m boule lawont, m boule linyomini, tout rad sal, J-O-T, J-O-T, lopwob, J-O-T, l'ignominie, J-O-T, la honte qui est au-dessus de vous. L'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Toute arme forgée contre moi sera sans effet. Toute arme forgée contre nou menm ki sou liy nan, li sans effet, li anatèm. Depi se zam malefik, depi se zam demonyak, depi se zam dyabolik, di sans effet. Toute arme forgée contre nous sera sans effet. Toute arme maléfique forgée contre nous sera sans effet. Toute arme la honte formée contre nous sera sans effet. Toute arme démoniaque forgée contre nous sera sans effet. Sans effet. Ou menm ki sou liy nan, di sans effet, di sans effet, di sans effet, sans effet, au nom de Jésus de Nazareth.